Men jimèl yo. Jimèl yo nan pwosès, y ap geri. Yo still anfle. Swelling nan poko go down yet. So, se sa k fè nou wè yo toujou di konsa. Kon moun ki di yo sanble a de balon baskèt. M gen 3 semèn depi ke m fè jimèl yo. M te gen 3 nurse. M pa t ka leve bra m. Si w fè operasyon an, l ap difisil pou leve bra w. L ap difisil pou move bra a, men an. So, w ap bezwen moun la ki pou ede w. So, m te oblije gen nurse sa yo. Ou p ap ka ranje kabann ou. Ou p ap kapab benyen pou kont ou. Ou pa ka kondwi pou ale nan randevou doktè yo. Ok? Gen anpil bagay ke ou p ap ka fè lè w fin fè jimèl pa w yo, si w ta renmen fè jimèl pa w yo. But mwen menm m ap pale de jimèl pa m yo. 2022 an se zuzu epi n ap frape yo. Biw, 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 pwojè, pwojè. Mèsi kòkòt.